Mesye dam, mwen jwenn yon fason pou nou fè mask pou nou met nan figi nou, tande? Kite m montre nou. N ap pran yon t-shirt, ok? Nou wè t-shirt la? Men ni. Nou vire l devan dèyè. Lè nou fini, nou kenbe l konsa. Nou pran l tankou n ap pral mete l sou nou. Ok? Nou pran kou an, nou mete l konsa, epi nou kouvri tèt nou konsa. Epi, aprè, sa nou fè, nou pran 2 manch yo, nou pran, nou pase l dèyè tèt nou, nou fè yon ne. Lè nou fin fè ne a, byen mare l pou l pa soti. Epi, nou vini, nou ranje l, epi nou pran sa, nou fè l konsa. Nou wè? Bèl mas. Epi nou fè l konsa. Nou ranje lòt bò an konsa pou l pa parèt. Nou fè l fè konkou se yon mouchwa nou mare tèt nou. Ou wè? Nou fè fashion. Bèl. Pa vre? Gade m. Epi, nou dwa menm pran li, nou fè bèl ti bagay, nou fè l fè yon foula. Ou konprann? Nou ranje l jan nou vle dèyè tèt nou. Nou fè l fè yon bèl ne dèyè tèt mwen. Epi nou kouche, nou kouvri figi nou. Sa n di? Gade jan m bwòdè nan lari moun yo.